sur la parole de Dieu. Ebyen, jodi a la, nou pral gade yon bèl tèm, nou pral gade yon bèl sijè ansanm aswè a ki se la Sent Sèn. Kisa la Sent Sèn ye? Poukisa la Sent Sèn? E kisa, ki pwovizyon ke Labib li fè sou sa, sou sa ki konsène Sent Sèn nan menm? Mwen kreye nan imaj Bondye, mwen kreye pou m domine. Mwen gen nan mwen nati Bondye, wi mwen se pitit Bondye. Mwen sou latè ak yon manda, Bondye voye m tou chanpyon, mwen pa mouni. Enben, nou prale wi la. Nou pral gade pou nou wè kisa Sent Sèn nan ye, kòman, ki kondisyon yon moun dwe ye pou kapab pran Sent Sèn. Nou pran leswen pou nou salye chak grenn moun, Frè Kenson e madanm ni ki branche emisyon sa nan lè sa. Se yon plezi pou nou la pou nou pale de la Sent Sèn. Mwen beni andeyò, mwen beni lè m nan vil la, nenpòt sezon mwen ye, m ap beni. Alò, la Sent Sèn se fason ke, youn nan fason ou kapab kominye avèk Bondye. Se youn nan fason ke nou kapab antre nan kominyon ansanm avèk Bondye. Alò, nou pral gade ansanm tèks ki pale de Sent Sèn nan, nou pral gade ansanm kòman Sent Sèn nan dwe prepare e poukisa Sent Sèn nan li menm li la. Jan m di la konsa m pa wè l, amen, alelouya, mwen pa yon pèdan, mwen s on chanpyon, mwen beni andeyò, mwen beni lè m nan vil la. Nenpòt sezon mwen ye, m ap beni. Se Bondye k fè m konsa, mwen beni. Yeah! Mwen pa yon pèdan, mwen s on chanpyon. Mwen beni andeyò, mwen beni lè m nan vil la. Nenpòt sezon mwen ye, m ap beni. Se Bondye k fè m konsa, mwen beni. Panse w ak bouch ou se zouti transfòmasyon lavi w ke Bondye ba ou. Jan w kwè l la e pwoklame l la, se jan w va wè l. Pou nenpòt moun, nenpòt ras, nenpòt sikonstans, sa ki anndan w ke w kwè a, se li ke w va wè. Ann repete sa, di, Mwen beni. Amen. Mwen beni. Mwen beni, mwen s on chanpyon, mwen s on chanpyon. Ansanm. Mwen beni, mwen beni. Amen. Se pa jan w wè l la, se jan w kwè l la. Li di nan Pwovèb 18, vèsè 21, Lanmò ak lavi nan pouvwa lang. Deklare, Mwen s on chanpyon. Alò, nimewo kontak se toujou 31 43 03 36, ni SMS ni WhatsApp pou aswè a. Alò nou pral gade ansanm definisyon Lasent Sèn. Kisa Labib di sou Lasent Sèn? Yo di ke la Sainte Cène est une ordonnance chrétienne instituée par Jésus-Christ lors du dernier repas avec ses apôtres, symbolisant son sang, son sacrifice expiatoire par le partage du pain et du vin, selon definisyon ke nou gen de la Sainte Cène. Alò, Sè Naïka, nou konnen ke Sent Sèn nan li gen de gwo eleman ladan l, ki se pen an epi diven an. Chak sa yo, yo reprezante yon bagay. Nou konnen Sent Sèn nan li gen de gran pati, ki se pen an epi diven an. Alò, nou konnen pen an ki senbolize kò epi diven an ki senbolize san Jezi Kris. Alò, nou pral gade selon kèk vèsè ke nou genyen sou je, ke nou kwè Sè Naïka gentan la ansanm avè nou selon kèk vèsè. Sa sa fè m si wout la move. Menm si gen move pa. Li konnen byen tout sa. Alò, kiyès ki ka pran Sentsèn? Kiyès ki pa ka pran Sentsèn? Poukisa ke yo toujou fè Sentsèn nan yon fason ke petèt ke ou konn wè gen kèk legliz se apre tout moun fin al lakay yo, yo bay randevou pita tout moun vini pou yo kapab patisipe nan Sentsèn. Rezon an senp, se paske se yon òdonans. Se yon òdonans, nenpòt moun pa ka patisipe ladan l. Nenpòt moun pa ka patisipe ladan l, paske pou patisipe ladan l, fòk ou gen yon kondisyon. Fòk gon kondisyon ke pou kapab patisipe nan Sentsèn nan. Se pa menm jan ke ou leve w al nan yon fèt. Ou jwenn y ap bay manje pou ou antre ou chita ou manje. Se pa parèy. Pou patisipe nan Sentsèn nan gen yon kondisyon pou kapab patisipe nan Sentsèn nan. Kriye m ap chante, m ap chante nan solèy, nan fènwa. Alelouya! Nenpòt sa k rive m ap kontan. Alò, an nou gade ansanm avèk sè Naïka nan 1 Korentyen chapitre 11 de vèsè 23 a 26. 1 Korentyen 23, 1 Korentyen 11 chapitre 1 Korentyen chapitre 11 vèsè 23 a 26. Paske, men sa Senyè a te fè m konnen, se sa menm mwen te moutre nou, jou nan nwit yo te trayi l la, Senyè Jezi a te pran pen. Lè li fin di Bondye mèsi, li kase l. Epi li di, Sa se kò m, se pou li, se pou nou li ye. Se pou nou fè sa pou nou ka sonje mwen. Konsa tou, apre yo fin manje, li pran gode diven an, li di yo, Gode sa a se nouvo kontra Bondye fè avè nou nan mwen. Se pou nou fè sa a chak fwa n ap bwè ladan l pou nou ka sonje mwen. Se konsa, chak fwa n ap manje pen sa, chak fwa n ap bwè nan gode sa a, se lanmò Kris la n ap anonse jouk jou Senyè a gen pou l vini an. Alò, premye bagay nou gade nan Sentsèn nan se ke se chak fwa ke nou reyini. E lè nou reyini, chak fwa nou pran l, li senbolize yon bagay. Kisa l senbolize? Li fè ke nou anonse, anonse lanmò Senyè a. Se jiskaske li vini. Se poutèt sa ke nenpòt moun pa kapab pran Sentsèn. Pou pran Sentsèn, fòk ou yon fidèl. Lè m di w fidèl, fòk ou dakò ke ou di wi, mwen soumèt a la volonte de Dye. Alò, m bezwen, moun yo bezwen konprann ke gen la sent sèn, gen sent sèn. Menm jan gen Sentespri, gen Lespri, ou ankò Espri. Sa di ke lè nou gade la sent sèn, dabò, le mo a byen defini, se la sentete. Se la sentete, sa di ke nou pa ka pran sent sèn nan. Nou kwè ke apòt Pòl kontinye pou l pale, li di ke se poutèt sa gen yon pakèt moun ki enfim, gen yon pakèt moun ki malad, gen yon pakèt moun ki twouve yo dan dè eta dezagreyab. Sa k fè sa? Se paske yo mal pran sent sèn nan. Frè Kinson ki pa avèk nou nan studio. Mwen ap salye madanm ni tou avèk sè Ketchna. Sa m ap di sou Sentsèn nan, gen anpil moun ki di poukisa gen legliz ki fè l pa plizyè koup, gen legliz ki fè l yon sèl koup, gen moun ki di konsa e yo peche, gen k di yo pa peche, sa di legliz sa pa bon, sa di legliz sa bon. Sa ke mwen vle tout oditè, oditris Radyo Divinite yo ap k ap tande, m vle nou konnen ke se yon òdonans. Se yon tras Jezi li menm li kite pou nou fè. Nou sipoze konnen a chak fwa ke n ap fè sa, nou ap anonse lanmò Jezi. Nou sipoze konnen tou, a chak fwa n ap bwè diven an, n ap manje pen an tou, nou pote laviktwa. Nou sipoze konnen tou, a chak fwa nou reyini ansanm, nou sipoze sonje mati k te pase yo. Se sa ke pou nou toujou mete nan tèt nou, pa di ok, legliz sesi pran l nan plizyè koup, li peche, legliz sa pran l nan plizyè, nan yon sèl koup, li peche. Non, sa ke pou nou mete nan tèt nou, n ap pran sentsèn, nou ap anonse lanmò Jezi Kris ki te fèt deja, epi tou n ap selebre viktwa nou antanke kretyen, ke nou pa, lanmò pa gen dwa sou nou ankò, e se sa pou n toujou mete nan tèt nou, frè Fago. Sè Naïka, e moun ki petèt pran Sentsèn nan san ke li pa rann kont de Sentsèn nan? Apot Pòl di ke moun sa yo, yo peche ni kont kò a, ni kont san. Alò, nou pa peche kont diven an avèk pen an, non. Nou pa vle moun yo konprann ke se diven a pen an l manje. Kòrèk. Ki se yon ti diven. Sa pa anyen. Sa pa anyen. Men, pafwa, sa nou konn pran alalejè a, li konn gon pakèt konsekans yo konn trè di. Konsekans. Konprann? Ou pa ka annik leve yon bon maten epi w al legliz epi ou wè y ap pran sentsèn epi ou al pran sentsèn tou. Gen moun m konnen ki fè sa. Gen moun m konnen ki fè sa. Wi, men kounya, youn nan bagay ke moun nan dwe konnen se ke li pa peche kont pen an avèk diven l bwè a, men l peche kont kò Kris. Ya, paske l pa konnen sa l ap fè a. E chak fwa ou pran l mal tou, sa fè m santi ke sa pa bay enpòtans lanmò de Jezi Kris. Non, non. Sa pa bay enpòtans. 31 43 03 36, SMS epi WhatsApp. Kounye a, nou dwe konnen tou, Sentsèn nan, chak fwa ke nou pran l, nou anonse lanmò Senyè a. Youn nan bagay apot Pòl di, a chak fwa ke nou reyini. Depi nou reyini, nou ta sipoze patisipe. Nou ta sipoze. Sa di ke sèvis madi yo, jèn yo, vèy de nwi yo, rankont yo, rankont yo, paske Labib di, a chak fwa ke nou reyini. Frè Fago, gen moun, imajine gen moun ki gen asanble li Pòtoprens epi gen asanble li Jakmèl. Epi pandan li Pòtoprens, y ap bay sentèn legliz li, li pran. Vini l vini Jakmèl, l ap bay sentèn nan, li di l m p ap pran non paske m te gentan pran deja. Non, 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 sa pa peche. Sa pa peche. Sa pa peche, paske se chak lè nou reyini, nou sipoze pran sentsèn. Kòm. Alò, youn nan bagay ke nou souvan konstate nan dot relijyon, san nou pa bezwen fè sitasyon, se ke kèlkeswa ti, pou m pa di ti rankont, kèlkeswa lè yo rankontre, yo patisipe. Antèman, maryaj, pe enpòt, yo patisipe. Sa k fè sa? Paske sa, li di ke a chak fwa ke nou reyini. Depi nou reyini, nou dwe patisipe de la Sent Sèn. Gen yon kesyon tou, si oditè yo ap poze kesyon, yo ta sipoze di, bon, si tout fwa, chak fwa nou pran Sent Sèn, nou ap anonse lanmò de Jezi Kris, enben, an nou pran Sent Sèn chak jou, yon fason pou nou ka anonse lanmò pou l ka vini pi rapid. Ki se pa sa ditou. Sa pa gen okenn rapò ansanm avè l, mezanmi. Piga nou pran li konsa. Se pa sa ke apot la t ap vle di lè l te di sa ke l te di a. Alò, youn nan bagay nou dwe, n ap kontinye fè moun yo konnen, se ke emisyon an se emisyon w, emisyon an se emisyon pa w, ou lib pou w patisipe nan emisyon sa. Alò, nou vle atire atansyon moun yo sou Sentsèn nan aswè a. Sentsèn nan, ki sa l ye? Nou di se yon òdonans. Ki sa li pèmèt nou? Li pèmèt ke nou anonse lanmò Senyè a. Sètadi ke chak fwa ke nou dakò pou nou patisipe nan Sentsèn, nou anonse lanmò Senyè a. Alò, Sè Naïka, nou pa vle ale pi lwen san nou pa salye bèl ekip sa ki nan do emisyon sa, ki se Papi Da Store, ou menm ki bezwen tout sa ki konsène pwodui alimantè, ou kapab pase nan Papi Da Store pou w kapab jwenn epi rekipere kèlkeswa. Ou menm ki pral marye, ou tande Sè Naïka? Ou bezwen bon planch pou fè mèb, ou kapab vini nan Papi Da Store pou w kapab jwenn bon planch, bèl planch, planch de kalite. Ou menm k ap konstwi tou, kapab toujou pase pran planch yo pou w kapab konstwi kay la, paske ou konnen si w pa gen yon bon konstriksyon, w ap gen yon bon fwaye tou. E pa paske m di moun nan pa bon non mezanmi, m ap pale de kay. E si w pa achte planch lan nan men Papi Da tou, nou pa di kay la p ap bon, kay la p ap bon. M pa konnen ou menm ki la k ap koute. Alò, nou dwe fè moun yo konnen tou, Sentsèn nan, li renouvle kominyon. Kounye a, gen moun ki pran Sentsèn nan, yo tèlman pa bay sa valè, yo pran l avèk ògèy. Gen moun pandan nan Sentsèn nan, li gen dwa gon moun ke li pa byen, pandan l ap pran Sentsèn nan, li gen dwa gon moun ke petèt nan menm asanble a, nan menm espas la, li pa alèz ansanm avè l. Lè sa se yon madichon ke w rale, ou mete sou tèt ou. Paske gen de kondisyon ki reyini pou kapab pran Sentsèn nan. Pou kapab pran Sentsèn nan. A di, menm jan m te di ke se pa nan yon kote w ap pase epi w jwenn yon fèt epi w antre w chita w manje. Ou konprann? Sa di ke fòk kondisyon yo reyini pou w kapab patisipe nan Sentsèn nan. Nou te gen Sentsèn nan legliz nou dimanch pase. Wi. Epi m sonje pastè te di ke gen yon dam, gen yon legliz ki ap bay Sentsèn, epi gen yon dam ki pa t deside pran Sentsèn paske l pa t wè vi l pwòp nan Sentsèn nan. E pastè a te di li kapab pran Sentsèn nan. Paske Sentsèn nan li la pou l rann lavi w pirifye. Sa di ke ou kapab toujou pa nan kondisyon pou pran Sentsèn. Men youn nan bagay pou fè, se pa moute tèt ou. Pa moute tèt ou. Konprann? Ou ka toujou pa ka, ou ka toujou te fè yon bagay ki pa dakò avèk volonte Bondye. Men lè w rive nan espas la, lè w rive devan tab la, konsyan. Di, Senyè, m pral pran Sentsèn sa, men se paske w fè m gras ke ki fè m ap patisipe nan Sentsèn nan. Men se pa paske m bon. Men si lè w pral pran Sentsèn nan, ou wose tèt ou, ou fè konprann ke ou pa konn fè peche, m pa konn fè, m pa peche. Menm jan ke pibliken an ki t ap lapriyè. Sa di ke gen kèk fwa, nan priyè yo, nou tèlman wose tèt nou, nou pa bay posiblite pou Bondye jwenn nou. Sa di ke nan Sentsèn nan, ou dwe konsyan ke ou peche. Apati de konsyan ou konsyan ke ou peche, ke Bondye kapab fè w gras. Mentnan se kòman ke nou salye a DG nou ki la ansanm avè nou nan studio a, k ap voye zye. Mentnan kisa e kòman ke yo kapab patisipe nan Sentsèn nan? Nou di ke Matye 26, 26, la Bible di konsa, Pendant le repas, Jésus ayant pris du pain et prononça la bénédiction, les rompit, en donna aux disciples et il dit : Prenez, mangez, ceci est mon corps. Sa di ke pen an, otomatikman, li reprezante kò Jezi Kris. Se pa nenpòt kò, men c'est le corps de Jésus-Christ. Sa di ke kò sa a, se kò sa a ki kapab geri enfimite yo, se kò sa a ki kapab lave peche yo, se kò sa a ki kapab fè w gras, e osi se kò sa a lè w pran l endinyman ki kapab pote yon kokennchenn. Frè Fago, gen yon bagay ke apot lan t ap di nan Matye 26 lan, li di konsa, Jezi pran pen an, li rann gras, apre sa l kase l. Sa vle di, Jezi pran pen an, li priye sou li. Se pa san rezon, lè w wè tab la fin pare, epi ou wè pastè lan oubyen kò dyagona a al priye sou li. Se paske, se vre pen an, li sou tab lan. Men lòske yo pral konsakre li, lòske yo priye pou yo konsakre li, li pa pen ankò. Li pa pen ankò. Li pa pen ankò. Pèmèt mwen, sè Naïka, a di li pen toutan. M gen entansyon depi nan ide a, depi nan ide a, konsekrasyon kòmanse fèt. Depi, ou gen dwa al pran, ou gen dwa al achte l dèyè nan boulanje, ou gen dwa al nenpòt kote, ou al achte yon pen. Men depi ou deplase avèk ide a, li gentan gen yon lòt sinifikasyon. Ya. Gen yon lòt bagay ankò ke frè Fago, m ap swiv. E Jezi di avèk mesye yo konsa, pou y al pare, pou y al pare kote pou fè pen san ledven an fè. Sa fè m santi, se pa pran sentsèn, se pare jan w pral pran sentsèn. Pare, ou dwe pare. Li di, yo di, kibò w vle pou n pare l pou ou? Sa vle di, se pa sèlman leve, ou konnen ap gen sentsèn legliz la. Ou tann kou 4 è rive, ou ap chache rad met sou ou. Pandan se ou te konnen ap gen sentsèn, sa vle di se pare jou a. E youn nan bagay moun yo souvan petèt neglije, repa Senyè a. Repa Senyè a. Paske se yon bagay ke petèt ou fè chak mwa. Se yon bagay ke ou fè pandan 12 fwa nan yon ane. Gen moun, bon, pèmèt mwen di sa, gen moun ki tèlman neglije Sentsèn. Yo konn ap bay Sentsèn legliz. Li pa pran. Li pa pran. Men sa, pran l pa pran, se pa paske l gon bagay l ap fè non. Li bliye sa, li pa sonje sa. Li pa sonje sa. Sa tèlman ale lwen, pa egzanp, nan legliz Nazaren Monchil, dirije pa Reveran Pastè Moïse, si ke ou pa patisipe nan Sentsèn pandan mwa sa, ou pa gen aksè nan anyen. Ou pa gen aksè pou fè anyen. Ou pa gen aksè menm pou ta pase nan bale legliz la. Siye ban. Siye ban yo. Sa di ou tèlman ke Sentsèn nan li gen yon efikasite. Frè Fago, pou m pa, san m pa dekoupe w, m ap fè, m vle fè nou konnen ke se pa nou k vini avèk Sentsèn. Nou vin jwenn Sentsèn. Nou vin jwenn Sentsèn ak tout prensip li yo. Se pa nou k vin ak prensip li yo. Se jwenn nou vin jwenn tout bagay epi n ap swiv li. Sè Naïka, m pa konn si w byen sène. Sè ke se Jezi wi ki te lave pye mesye yo. Konprann? Sa, gen legliz ki di mwen menm gwo pastè entèl oubyen gwo dyak entèl, m pa t ap desann mwen jan moun sesi, jan moun sela. Men non, Jezi li menm, dayè, Jida ki t ap trayi l la, li te lave pye l. Depi w fè sa, w kapab fè tout lòt bagay. Sof sentsèn. Paske, lè mesye yo rive, epi Jezi li menm, li deside pou li lave pye mesye yo. W ap wè ke gen nèg ki te fè. Oh, m t ap fè l tou, papa. Non, m t ap fè l tou. M t ap fè l tou, Vincent. Gen mesye, gen yon nan mesye yo ki te di, non, non, mèt. Se mwen pou lave. Vwala. Se mwen pou ta lave pye w. Epi Jezikri pral bay mesye enperatif sa. Pral di, si w pa kite m lave l, konnen mwen pa mèt ou. Ou pa mèt. Misye pral di, ah, si se pye m, se nan men tèt mwen, lave epi tèt mwen tou. Nan menm aspè sa, Jezi Kris pral di ke lè yon moun fin benyen, tout kò l pwòp, se pye l la se ya ki sal. Se pye la se renmen lave. Sa di ke Sentsèn nan se yon bagay chak fwa w fè l ki mete w pi pre Bondye. Ki mete w pi pre Bondye, ki rapwoche w fè Bondye. Pafwa tou gen moun Nan semèn yo pral pran sentsèn nan tèlman sentete. Yo mennen yon vi sentete. Ah, dimanch, mwen pral pran sentsèn. M ta di w wi. Men m pral pran dimanch, m pral pran sentsèn dimanch. M pral pran sentsèn dimanch. L ap fè an sòt ke nan kay la, pou l pa gen ti bouch pa gou. Pou l pa eksite nan anyen, pa fache. Paske l pral pran sentsèn dimanch, si Dye ve. Men poukisa nou pa fè le maximum effort osi? Pou nou fè l pandan tout tan. Pandan tout tan. Mache nan la sentete. Viv dans la sainteté. Sa di ke Sentsèn nan li rapwoche w de Bondye. Chak fwa ke ou pran Sentsèn, ou anonse lamò Senyè Jezi jiskaske li vini. Alò, mwen vle salye yon fason trè espesyal Julie qui nous écoute depuis du côté de Pasquette. Nou salye w. N ap eseye, n ap pran oditè sa a. Divinité, bonswa. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Kote w branche emisyon an? Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Kote w branche emisyon an la? Ok, m ap tande ou Mòn Ojil. Nou salye w, nou salye tout moun Mòn Ojil. Ak kiyès k avè nou la? Jocelyne. Jocelyne. Nou kontan. Nou kontan resevwa w. Mwen salye nou trè fò. Nou salye w tou. E mwen vrèman kontan pou emisyon aprè midi an. Alo? Alo, wi nou la wi, ou mèt pale. Ok, e mwen vle patisipe ansanm avèk nou nan repa espirityèl. Mèsi, nou kontan pou w kontan. E mwen gen yon kesyon. Alò kesyon m nan, nou t ap pale de Sent Sèn. Wi. E sa ke mwen ta renmen konnen, èske Sent Sèn nan se moun ki pa peche ki ka pran Sent Sèn nan oubyen moun nan peche men l gon fason li dwe fè pou l pran Sent Sèn nan? Trè bèl kesyon. Sa w ap fè? W ap rakwoche pou n ka reponn ou? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Nou ap di mèsi avèk oditris lan pou kesyon li poze an. Oditris lan di, èske se lè nou peche? Èske se moun ki pa peche ki pran sentsèn nan oubyen si se moun ki peche ki ka pran sentsèn nan? Men m ap reponn pou m di oditris lan, e lòske Jida te pral trayi Jezi, li te bò tab la. Li te bò tab la. Sa di ke. E l te konnen k pral gon dènye repa. Kòrèk. Sa di ke sentsèn nan se pa, ou pa pran sentsèn paske ou pa peche. Paske w sen, paske w se yon bon moun, paske w, non. Se pa sa. Ok. E pa di m di moun tou, al pran sentsèn pandan w konnen vi w pa bon. E pa sa m voye di m di moun al fè. Wi. Sa di ke sentsèn nan, se fè an sòt ke ou rete pre Bondye. Se sa ki enpòtan. Se ba l enpòtans ke l genyen an. Se ou pa pran sentsèn paske ou pa peche, men ou pran sentsèn paske ou vle wose ou ankò kenbe kominyon avèk Jezi Kris. E sa k fè lidè k ap fè sentsèn yo toujou di pran yon ti tan pou egzamine tèt ou. Egzamine tèt ou. Ya. Pran yon ti tan pou gad kòman semèn nan te ye. Gade si w nan kondisyon pou pran sentsèn nan. Se pa paske ou pa fè peche. Si n t ap di moun ki pa fè peche al pran sentsèn, pa t ap gen moun ki pran sentsèn. Paske tout moun nèt t ap peche. Menm moun k ap pare sentsèn nan, li peche. Sentsèn nan pa t ap prepare. Non. Kounye a, èske w ka detèmine kiyès ki rele la, Sè Naïka? Wi, ADM nou. Bon, m pa konn si ADM nan satisfè ansanm avèk kesyon nou an, avèk repons ke li nou ba li an, men pou nou di ADM, Sentsèn nan, se pa moun ki peche pran l, moun ki pa peche pa pran l. Non. Sentsèn nan, ou pran Sentsèn pou anonse jijman. E pa jijman non, pou anonse retou Jezi Kris. Mwen ka pral pran Sentsèn epi m kwaze yon moun ki deranje m. Men m konnen m pral pran Sentsèn, oke? Moun nan gentan deranje m ak sa l fè a, m pa oblije kite deranje a anvayi m pou m di m pa pral pran Sentsèn. M ap jere tèt mwen, m fin jere tèt mwen byen jere, m antre m pran Sentsèn. Wi. Konsyan. Ya, m konsyan ke m deranje, entèl deranje m. M ale m di Senyè, entèl deranje m, m konsyan ke m deranje. Men avèk gras ke w fè pou m paske w siyen yon nouvo kontra pou mwen, ou siyen yon nouvo alyans pou mwen, fè m gras pou m ka pran l. Kòrèk. Nou salye Frè Kenson et sa famille ki ta dwe la men ti difikilte. Podyab se tande l ap tande nou. Sa te rive m, sa te rive m. Dènyèman. Dènyèman. Frè Kenson, nou salye w. Nou salye avèk tout fanmi an Frè Kenson. Nou vle avanse avèk chak oditè, nou vle w konprann ke emisyon se emisyon w, ou gen tout posiblite ke pou patisipe ladann, paske emisyon an fèt pou ou, emisyon an se pou ou, emisyon an se emisyon w, radyo a se radyo w, animatè yo se animatè w, sa di ke ou gen tout dwa w patisipe nan emisyon an. Sou pwen sa a, nou vle salye Smith Nadja, youn nan nouvo, nouvèl etidyant ke nou genyen nan Lekòl Nasyonal ECAM. Bon, bay vag avèk sa ou menm. Nou salye Smith Nadja ki ap koute nou nan Monchil. Nou salye tout zanmi nan Monchil ki ap koute nou yon fason silans, silans. Nou salye tout moun, tout moun nèt ki branche emisyon an. Wi e frè Fago, gen moun k ap di yo ta renmen konnen ki sa m genyen pou m apiye pou m di gen moun e pa lè w peche, se lè w pa sesi, non. N ap ouvè Bib nou ansanm avè m, nou pral nan Matye 26, n ap desann nan vèsè 20 an. Li di, Lè solèy fin kouche, Jezi chita bò tab la ak 12 disip li yo. Li pa di 11, ak 12 disip li yo. Antan yo t ap manje, Jezi di yo, Sa m ap di nou la se vre wi, youn nan nou pral trayi mwen. Jida k t ap trayi l la te bò tab la ansanm avè l. Jida te gentan konnen ke li pral trayi Jezi. E pou ki rezon tou lè l t ap, lè l t ap, lè l t ap manje a, Jezi te di l pa tou ale? Li te gen chans pou l te ale. Se paske se pa paske lè w sen ou pran sentsèn nan men w anonse l paske Jezi ap retounen. Alò, frè Kenson avanse pou l di ke ou pran sentsèn nan pou anonse lanmò Jezi Kris jiskaske l retounen. Amèn. Ou pran sentsèn nan se pou w kapab anonse lanmò Jezi Kris jiskaske li retounen. Mentenan, e moun ki pran jodi pa pran demen, pran demen pa pran jodi. Mwa sa l pran l, apre 5 mwa ankò l pran l, li menm bliye si gen sentsèn. Alò, pastè renmen di ke moun sa yo, yo pataje. Yo pataje, lè m di yo pataje, se kòm kwa ke jodi a, oke, Senyè m dakò, demen m pa dakò. Sa di ke jodi a, mwen, mwa sa pou Bondye, mwa pwochen, li pataje l. Sa di ke ou dwe pran sentsèn nan a chak fwa ke ou gen posiblite. M salye sè Lindor, wi sè Lindor, sè Lindor. Pafwa sante l pa pèmèt li. Sante l pa, li toujou di pastè, fè an sòt ke ou voye frè Fago vin chache m sou moto. E chak, m toujou pran plezi pou m al chache l. E apre sentsèn pou m mennen n ale. Podyab. Ak tout sante l. Pa nòmal. Pa nòmal. Sa di ke pou moutre w ke gen moun ki bay enpòtans avèk sentsèn. Frè Marco, menm nan stil abiman wi. M sonje alepòk m te pi piti ke sa. Lè manman m pral nan sentsèn, w a di se nan maryaj li prale wi. Kòrèk. Bèl choul, bèl rad li, bèl tèt vès li. Men kounye a e kòmsi sa pa gen enpòtans ankò. Sa pa gen enpòtans ankò. Moun yo bliye si yo pral nan, e kòmsi yo bliye si yo pral nan yon randevou. Wi, sa se yon randevou. Ya. Se yon randevou. Ou pa ka ale nenpòt kòman. Menm jan ou pa ka al kot premye minis lan menm jan fason, ou pa ka al kote frè entèl, pastè entèl yon fason. Konsa ou pa ka antre devan Jezi. Hein, ou pa ka antre nan sal kote y ap manje a nenpòt kòman. Nenpòt fason, ok, se yon sètèn bway, non, ou sipoze konfòme w, menm jan pastè Ronald Moïse, ou mèt te abiye chè kòm chè, depi tèt ou pa penyen, ou pap pre sentsèn. Depi ou pa vwale. Depi ou pa vwale, ou pap pre sentsèn. Vwala. L ap pran ka toujou, l kwa misye di nou an. Se pa, se pou montre ke le, e, sentsèn nan li genyen tout enpòtans li mezanmi, bay sentsèn nan enpòtans ke li genyen an, se pa nou ki vini avè l, nou jwenn li konsa. Alò, nou souvan konstate ke lè moun yo pral nan kèk randevou, li 52, nou pral fini a 55, e lè moun yo pral nan kèk randevou, yo chik chèk chòk. Wi. Konprann? Moun yo, yo, Moun yo bèl, figi yo bèl, wi. Moun yo bèl. Men lè moun nan pral nan sentsèn nan, kòmsi se a. Se la m ap rive. E la m ap rive. Ou wè moun nan. E la Bible di ke, nan Matthieu, je crois que la Bible di, lè ou pral jene. Se pa kite moun konnen, ya, se lave figi w, fè ti kò w bèl. Fè ti kò w bèl. Sa di ke, bon gen, abiman se youn, reta a son lòt. Reta son lòt bagay. Reta son lòt. Son bagay moun nan konnen, wi. Premye dimanch mwa mas, l ap pran Sentsèn. A 3 zè. A 3 zè. Li konn sa, li konn sa. Depi 2020, li konnen premye dimanch mwa mas 2026, l ap pran Sentsèn. Ou pa pè, ou pa krent, ou rive a 4 è. Ou rive a 3 zè 40, 3 zè 50. De Dieu. Ebyen, jodi a la, nou pral gade yon bèl tèm, nou pral gade yon bèl sijè ansanm aswè a ki se Lasentsèn. Kisa Lasentsèn ye? Poukisa Lasentsèn? E kisa, ki pwovizyon ke Labib li fè sou sa, sou sa ki konsène Sentsèn nan menm? Mwen kreye nan imaj Bondye, mwen kreye pou domine. Mwen gen nan mwen nati Bondye, wi mwen se pitit Bondye. Mwen sou latè ak yon manda, Bondye voye m tou chanpyon, mwen pa mouni. Enben, nou prale wi la. Nou pral gade pou nou wè kisa Sentsèn nan ye, kòman, ki kondisyon yon moun.